Nou ye, kòman nou ye? E jodi a la, nan ti koze avèk Mèt Fre, Mèt Fre de Boston, e m gen yon pakèt zanmi m wè e sou tout rezo sosyo yo k ap di m e sa m panse de kesyon Wadou a, e Wadou New Look. E bon, mwen m panse ke nan biznis mizik ayisyen an, m wè mesye yo fè biznis sa nan imaj peyi Dayiti. E sa k fè nou di mesye yo fè l nan imaj peyi Dayiti? Paske se yon biznis ki chita sou divizyon tout lajounen. Ou konprann, djaz sa a pa vle wè djaz sa a, e djaz sa a ap fè ipokrizi avèk djaz sa a, djaz sa a pa vle djaz sa a monte. Ou konprann? Donk se yon biznis tèt chaje. E mesye yo antanke atis ki pou ta sipoze fè yon bagay diferan de sa Ayiti an jeneral pwojte, men mesye yo se de seri de bagay vrèman komik y ap fè, donk ki pa fè ankenn sans. Se sa k fè anpil zanmi te toujou ap di m ke kòman m wè kesyon Wadou New Look la, kòman m wè kesyon Wadou New Look la. Bon, e rimè yo ta, bon, m p ap di rimè, men pou sa yo ta pran pòz yo anvi mete ti demwazèl la deyò nan djaz la, se de bagay ki pa fè ankenn sans. Se yon mank de respè a fanm an jeneral. Donk, e m panse medam yo ta sipoze leve kanpe pou yo fè yon pale sou sa. Paske menm jan yo t ap choute sou kesyon mizik zanmi fanm ki pa gen anyen, ki pa gen anyen, epi sou Wadou a yo pa di anyen. Paske lè w di ke se dwa moun nan, libète moun nan pou l eksprime l. Fò mesye sa yo, ansyen mesye sa yo, yo menm, yo kanpe an peyizan, e si w se Wadou w ap jwe nan New Look, ou pa ka al danse Klass. Se vrè rezon an. Pretèks pawòl kesyon e matmwazèl la te k ap mete de seri de foto a mwatye ni, sa yo se pretèks yo ye. Paske tou de medam yo toujou ap poste e foto a mwatye ni. Poukisa se youn yo sanksyone? Okontrè, pito nou ta di tou, fòk kesyon, paske nou konnen kòman Ayiti fonksyone, se menm jan tou nan tout biznis Ayisyen ap fè, se konsa yo fè l. Depi gen fi nan biznis lan, sitou bèl fanm anfòm, mesye yo pa janm konnen afè biznis, ap toujou gen ti relasyon anndan biznis lan. Donk pa janm gen respè. Kon di Ti Manno te chante, fò toujou gen yon ti overtime pou medam yo ap fè. Ou konprann? Donk se sa anpil fwa ki kraze biznis yo. Epi kounye a, yo gen dwa pran pretèks, yo di w ke se foto, poste foto, eksetera. Donk m ta swete ke pou tout moun yo resezi yo, pou mesye yo, yo pa chita, ou konprann, ap fonksyone tankou chèf plantasyon. Ou konprann? Paske bagay peyizan sa yo, fò n kite yo. Fò n kite yo. E pa gen kesyon de Wadou se chantez tèl gwoup, li pa ka al nan tèl lòt gwoup. Ou konprann? Epi, la ankò tou, bon mwen menm m ta swete tou, ou konprann? Pou chofe bagay la nan HMI la, se Klass wi ki pou ta fè bagay la bèl. Klass pase men w pran Wadou. Epi, e lè sa k ta pral gen zen wi nan la repiblik. E Klass ki pou annik pran Wadou epi ou pral epi lè sa nou ta pral tande zen nan la repiblik. Ou konprann? Disip ka fè l tou wi. Gazzman, Gazzy. Fè sa non. Pase men w pran Wadou. Epi pou nou mete chalè. Pou nou mete chalè. Ti chalè sa yo gen de lè yo enteresan wi. Yo enteresan nan biznis lan. Paske gen de seri de pretèks mesye yo ap pran. E fò yo sispann. Fò yo sispann. Afè bagay konpòte nou an chèf plantasyon. E nou konprann se sa n di medam yo fè pou yo fè. E paske nou bliye ke lè n ap jere yon enstitisyon, relationship pa fèt pou antre nan enstitisyon an, yon ti jalouzi, ti bagay, epi kounye a n ap vin pran pretèks, e ke poste foto, poste foto a mwatye nu, e bagay. Bon, valè dezòd ki pase nan New Look. Bon, maestro a li menm konn ap kale mizisyen nan figi tout moun, epi pa janm gen sanksyon ki pran kont maestro a. Mesye, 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 ann serye tande mesye, ann serye, ann serye. Paske ti jèn nan, li pa ka konpòte l menm jan avèk nou ki se ansyen moun, ansyen chèf plantasyon, nèg ki toujou kanpe an peyizan, sa a pa vle wè sa, sa a p ap jwe a sa. Ti jèn nan pa ka nan bagay sa yo mesye. Nou pa ka foure ti jèn nan nan vye bif, nan vye batay, nan vye batay nou. Paske ti jèn nan, li gen bagay, li pa ka, li pa reflechi menm jan avè nou. Se yon lòt jenerasyon. Li pa ka pou tèt li nan New Look, li pa ka al danse Klass. Sa a pa fè ankenn sans pou ti jèn nan, mesye. Nou menm, rete nan afè chèf plantasyon nou, nan afè peyizan nou, men pa foure jèn nan nan vye batay sa yo, mesye. Paske se vye batay sa yo ki mete Ayiti kote yo ye a. Ou konprann? Sa pa, sa pa zanmi sa, sa pa ka jwe a sa. E paske nou konfonn, nou konfonn konpetisyon avèk hèn, avèk vye konkirans peyizan, vye konkirans peyizan ap voye, ou konprann? Paske se sa yo, peyizan ap voye poud nan jaden lòt peyizan, pou jaden lòt peyizan an pa donnen. Se menm vye bagay sa yo wi mesye nou vin pwodui nan, malgre nou vwayaje, nou wè kòman moun viv, se menm radòt sa yo nou vin pwodui mesye. Mesye sispann bagay sa yo. Kite demwazèl la avèk libète l pou l eksprime l jan l vle. Matmwazèl la vle al danse Klass, li nan New Look, e menm jan chantez Klass la gen dwa al danse New Look. Mesye ki pwoblèm nou la mesye? Mesye ba ti jèn yo, ba ti jèn yo chans pou yo epanouyi yo tande mesye. Ti jèn yo pa peyizan menm jan avè nou, nou pa ka vle pou y ap aji an peyizan menm jan avè nou. Bon se sa sèlman m te gen pou m pale avè nou maten an la, e sa sèlman mwen m ta swete se Klass ki pou ta fon ti dezòd paske chak nèg ki kite Klass e New Look ranmase yo. Ebyen Klass fon kou tou, pran Wadou, pran Wadou Klass oubyen Gazzman pran Wadou. Alimante bagay la mesye, pa gen danje non. Epi se te Freyèl de Boston, na wè yon lòt fwa ankò. Bon, kenbe la, anfòm. Tchaw!